Hello hello mes amours kòman nou ye nou konnen byen se aktris pa nou Léa menm ke nou konnen gen kelke jou la nou pa pote anyen pou nou men nou nap vini kanmenm e map pwofite eskizem de ak fanatik yo paske gen anpil moun kap ekri nan kòmantè kote eprèv de la vi. Men nou gen yon difikilte tou piti, men m panse ke n ap rezoud sa. Nou konnen kriz k ap travèse Sendomeng lan, e li pa vrèman dous, ekskize wi mezanmi. Akoz de kriz k ap travèse Sendomeng lan, mezanmi timoun, pa gon kote moun ye imigrasyon pa parèt. E nou menm k ap jwe a, Nou pa rete menm kote a vrè di. Chak moun nan lye diferan. Gen moun nan se machin pou l vini, pou l pran, pou li vin nan tounaj. Epi nou gen sèn lari nou konn ap pran, dominiken konn ap bay pwoblèm. Nou konprann? N ap eseye jere sitiyasyon an avan pou nou. M panse ke semèn k ap vini kanmenm n ap gen eprèv de lavi. De lavi. E timoun, jodi an la m vle fè yon bagay la. Konn kisa l ye? Yon prank. Gen yon demwazèl ki rele Lovely. Ki pral jwe nan pwojè nou pral genyen sou pye a ok e pwojè a sèm nan se lougawou hehey timoun ebyen m te rele l vin kote m paske li gen pou l jwe nan pwojè a m te rele l vin kote m e banm di w kisa m pral di l mwen pral di l konsa ke mwen t ale bò lakay li Mwen te mande kèlke enfòmasyon de li menm pou m konnen ki jan de moun li ye. Enfòmasyon mwen jwenn yo di m konsa ke li se yon moun ki malad. Timoun m pa konnen kòman sa pral pase, m pa konnen si l ap tiye m, m pa konnen kisa k pral pase. Nou wè la? Kamera, eskize m timoun, paske li di jan fè cho. M pa ouvri vantilatè a pou l pa sispèk anyen. Kamera a jis pa dèyè yon flè, m pa konnen si l ap wè l, si l pap wè l. Bon, jis pou pase, pase, m pa konnen si m ap pran kou tout dan m, si tout dan m ap kase, m pa konnen. Li te gentan di m l ap vini, m pral poze m byen poze pou m tann li. Ok mezanmi. Nou talè wi timoun, nou talè wi. Sista? Wi! Oh, m panse w pa la wi, dat m ap frape la. Ah bon, kounye a w gentan frape pou mwen. Sa n ap fè? Ah, m byen. Kòman sa ye? Kòman w ye menm? Anfòm wi cheri. Woy, ou bèl wi. Wi, ki kote sa sou mwen? Mwen lakay mwen byen pa soti. Ou toujou bèl, atis la toujou bèl. Ki kote sa sou? Kòman sa ye pou ou? Anfòm. Ou gen figi w fennen konsa? Non, figi m pa fennen, okontrè, mwen e ri m ap ri. Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm wi sista. Bon piti, konsa w pran lari a w vin la, bon se imigrasyon pou kenbe w yo bote w nan peyi w, konsa w pral parèt nan peyi w? Non. Men gad yon koze. Sa k sou w la? Rad sista. Bon Jezi kote m pran la? Hey men zen. Tèt chaje. Ouff! Sa k ap fèt pou madanm? Ah m anfòm. Konnen tout bagay anfòm gras a Dye. Pitit, ou pa wè pwoblèm nan zèl ou non, pwoblèm imigrasyon sa. Ah, imigrasyon yo, yo pa bay souf menm non. Se voye y ap voye Ayisyen Ayiti. E bagay vaksen an, ou pran vaksen an? Wi, m pran vaksen an, wi, m pran 2. Oh, ou se yon bòn pèsòn, ou gentan pran 2 vaksen. Ou konnen. Li pa fè efè sou anyen? Non. Bon m tande vaksen mwen la m tounen vanpi, m tounen vanpi sou yo. M pap tounen vanpi sista. Pa vin tounen vanpi sou mwen la non. Aprè sa tout bagay anfòm? Anfòm manman. E pa konsa m konn wè w non, sa w genyen? M pa genyen non. M pa genyen non, m anfòm. Ou si? Pale m de pwojè a non. Bon e. Bon, si m pa manti, semèn k ap vini an, n ap kòmanse avèk tounaj. N ap kòmanse avèk tounaj epi m te bezwen fè yon ti pale ansanm avèk ou de sa, pou sa m te rele w. M panse ke w t ap gentan rive depi talè paske m te gen pou m soti, men w pa vini. E ban m di w, ou konn mwen menm? M se youn nan moun ki trè trè konpreyansif. E sesi, mwen toujou mete m nan pozisyon pou m konprann kèlkeseswa moun li ye a. Pe enpòt sitiyasyon moun nan ye a, m toujou mete m nan plas moun nan pou m konprann moun nan. Ok? Dayè, m konnen vi an kòman l ye. E sesi nou menm Ayisyen, sa ka rive gon bagay k ap travèse yon moun, li toujou gon krentif, li gon enkyetid, esplike moun li, ok? E avan pou m di w sa m ap di w lan, ou pa bezwen pè m, ou pa bezwen gen krentif pou mwen, se tankou gon bagay k ap trakase w pou pa di m. Paske m se yon imen menm jan ansanm avèk ou. Pa gen moun ki pi wo ki lòt, nou tout nan menm nivo. Sof ke nou youn dwe lòt, sa k rele respè mityèl la. Ou gen respè moun, gen respè pou ou. Admettons ke timoun nan te pi piti ke w, li gen respè pou ou. Ban m di w. E depi lè w te fin, ou te vin la, mwen avèk Vana te pale ansanm avèk ou, epi ou te di m kote w rete a, w abite la. Mwen te ale m abite la. Pa gen moun ki di konsa, yo te yon moun nan zòn nan ki t ap mande pou ou, m mande anpil moun pou ou. E menm plizyè moun tou ki di m yo konnen w. E de moun sèlman menm ki di m ap mande lè w vin. Mwen ta konn kay ou paske m pa t konn kay ou. Avrèdi m marye, m oblije retounen. Men m panse w te ka rele m nan telefòn. M te rele w m pa t jwenn ou. Ah, ok, m te wè apèl pèdi an, m pa konnen. M te rele w m pa t jwenn ou. Ban m di w sa ke m te vle di w. E. Sista ou fè kè m kase, ou fè kè m kase franchman. Di m sa w ap di m nan paske ou fè kè m kase. Ok. E mwen menm avan ke mwen rantre kò m sou yon moun, mwen toujou fokis pou m konnen ki jan de moun moun nan ye. Menm si m pa ka di w vòlè, m pa di w bouzen, menm si m pa di w lòt defo, konprann sa m di w? Men toutfwa ke ou anvi e kòmsi adapte w ansanm avèk yon moun, e m konnen an prensip ou ta sipoze konnen ki stil de moun moun nan ye, ki jan de moun li ye, kòman l ap bouje. Ok? Mwen t ale anba e pa pou anyen m t ale. Mwen te ale konnen ou di m ou te nan yon zòn, ou di m ou gen anpil tan la. Sensèman, mwen t al chèche konnen ki jan de moun ou ye. Avrèdi, gon nouvèl ki rive nan zòrèy mwen, bon, m pa konnen si se kèk moun ki rayi w, si se. W ap fè m ri. Non, tande, serye. Kounye a la menm, yon demwazèl, li di m konsa ke li te byen ansanm avèk ou. Kounye a la, bon, m tèlman di l love li, li dekri w. Li di m ti dam ki gen zanno nan nen an. Bon, li dekri w nèt jan w ye a. Li di w gen gran pafrite, tout bagay nèt, li esplike m. Kounye a la m di, mwen menm kisa l genyen? Kounye a la m di konsa li menm li te bezwen. Men sensèman m fouye l, avrèdi. Sa m fè a kòmsi m pa ka kache. M fouye l pou m ka konnen kèlke bagay de l paske li di m te zanmi w. Si w te zanmi moun nan se nòmal ou ka fouye l. E arive pale, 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 demwazèl la di m konsa ke si w pa di m ou malad. Mwen menm? Malad? Ki maladi sa? Vrèman. Mwen menm. Kiyès demwazèl sa ye? Pou l di ke m malad? E. Malad. Ki jan, ok, ok, ki maladi l di w ke m genyen? Bon, mwen menm byen di w. E, moun nan di m sa, m jis parèt sou m, m pa kache, ou konprann sa m di w lan? Epi, non, mwen sa fè m mal. M pa konnen si se vre si se manti sa fè m konsa. Bon, m di w, moun nan te konnen ke m t ap jwi ansanm avè w. Mwen byen di w se mwen k al fouye l. Men l konnen se yon atis ou ye. M pa konnen si l konnen. Se mwen k al fouye l, m ap poze l de kesyon. Kounye a la menm, li di m konsa ke ou malad. Bon, m sezi, m mande ki maladi m fè. Ok, wouy, sista, ou kòmanse fè tèt mwen fè m mal. Ou ka di m ki maladi ke l di w lan? Bueno. Li di m konsa ke ou gen sida, ou gen doktè ou konn ap swiv. Oh my God! Li di m ou gen doktè ou konn ap swiv. Mwen menm, sida? Yeah. Li di m ou gen doktè ou konn ap swiv e wi. Sida? Ok, moun ki gen sida, ou wè m sanble yon moun ki gen sida? Non, men sof ke, tande, m pa di. Moun ki gen sida pa viv an sante, cheri. Li pa viv an sante. Lè fin di m pa sanble a moun ki gen sida, kòman w fè? Waw. Tande chouchou, tande bebe, m pa di konsa ke ou gen sida, men mwen jis di mwen ki nouvèl ki rive nan zòrèy mwen, men m panse ke ou ka mete w nan yon pozisyon pou w konprann mwen. Sa vle di sista ou kwè ke sa de moun ap di w la ke m gen sida? Tande bebe, si ke m pa di mwen kwè, m pa di m pa kwè, la se ou menm ki konnen avèk tèt ou, ki stil de moun ou ye, ki jan de moun moun sa ye, paske m pa konn fè zanmi, m pa fè nenpòt zanmi, nan m a kite li a. E li di m li gen byen ansanm avèk ou, se pwoblèm ki gen antre nou menm, nou vin pa an amoni ankò. Bon, li menm di l se mennaj li ki pa vle l gen ansanm avèk ou, paske Oh my God! Li di ou ka pran sereng, ou pike san kò w, ou pike l san ke l pa konnen, pou sa l pa byen ansanm avè w. M gen sida, woy, sista ban m di w. Jan de bagay sa, moun pa sipoze di ke m genyen l, paske sida se yon maladi ki frajil anpil e m pa genyen l, e l pa fè m byen ditou. Ok, moun nan ka chwazi rayi m tou dèske ou se yon atis, ke moun nan ka chwazi konvenk ou dekwa pou w ka pa alèz ansanm avè m ankò, dekwa pou, e sa m panse Pedro, m pa kwè m pa kwè bagay sa. Epi tou m pa gen zanmi tou m konn pale ansanm avè l, epi tou menm si m ta gon bagay konsa m pa t ap janm al rele moun pou m ta, oh my God, non, m pa ka kwè, non, non, non. Pinga se ou k ap fè yon pawòl sou mwen non. Ban m di w chouchou, m pa ka rete m granmoun pou m al fè yon kòmsi yon manti sou ou. Non, m pa ka ret kwè, m pa ka ret kwè jan de bagay konsa. Pedro, waw. Jan w wè m di w lan. Ebyen se pou sa mwen te twouve ke li lojik si yon nouvèl konsa vin nan zòrèy mwen, mwen an mezi pou m ta rele w, pou m ta mande w kèlke, m pa ka di enfòmasyon, pou m ta kèlke kesyon. Epi, ban m di w chouchou, ou di konsa, sida, si m resanble yon moun ki gen sida. Ou wè sida kounye a la, kòmsi se yon bagay, li nan kò moun nan, tout fwa ke moun nan vin, tande. Sista, waw. Tande, tande. Ban m di w, rann nou sèvis, pa di m sa, pa di m li. Tande. Pa di m li, oubyen si w konn moun nan tou ka mennen m bò kote moun nan pou m pale ansanm avè l. Paske m pa konn gen zanmi, m pa gen zanmi nan lavi li a. M pa gen zanmi. Lè vin de, waw. Sa vrèman etone m dèske on jan de maladi konsa pou on moun ta parèt sou mwen, mwen menm Lovely pou m gen sida. Tande Love, tande, maladi pa tonbe sou kretyen vivan. Li pa tonbe sou, li pa tonbe sou pyebwa e sou kretyen vivan tonbe. Vrèman vre. Sa vle di moun ki genyen yo a moun yo ye? Moun yo ye men m pa genyen, lè vin on jan de bagay konsa, si m pa genyen on moun pa ka gen, pa gen dwa di ke m genyen l, paske li pa, li, oh, oh. Tande, gen Sa son madichon moun ap ban mwen wi. Valè moun ki gen kè di, ki gen maladi an ki pa kap sere l kap mache bay moun li. Oh non sista banm diw si se lakay ou poum pa vini dim pa vini lakay ou non non vrèman franchman wi wi. Non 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 m pa rele w pou diskisyon pa vre m pa rele w pou kont m jis rele w pou m di w men sa m tande ou konprann sa m di w byen vo mye ke ou pale ansanm avèk mwen oh oh. Non non I'm sorry pero M pa kwè yon jan de bagay konsa pou moun ta di ke m gen yon jan de maladi konsa epi tou kwè de sa moun nan ap di an. Kè tande, se dwa pou m ta rele w. Ebyen kounya la kisa pou m fè la pou m pa kwè? Hein? Men jan w ap fè kounya la, w ap fè tak o tak ansanm avèk mwen la. E pa konsa pou w ta parèt sou mwen. Ou konprann? M pa konnen ke mwen kòm moun nan di m konsa li pa zanmi w. Li di m li pa zanmi w se mennaj li ki di l piga l di ansanm avèk ou paske ou malad. Ou pa ka ou pa ka kriye pou sa w ap kriye la. Pa kriye woy, pa w ap kriye oo. Non pa fè sa monchè. Tande chouchou, m konnen ayisyen rayi moun pou penenpòt bagay. M konnen rayi moun pou penenpòt bagay. Tande chouchou. Ou wè la, ou vin mete m nan ti soulye. Ou wè ou fè kè m fè m mal. Ou wè si m konnen m pa t rele w wi. Men cheri, si w pral jwe ansanm avèk nou bbe, si m tande yon bagay, m ka rele w m pale avè w madanm. E pa kòmsi w ap kriye la. Imajine w, imajine w ta nan plas mwen, ou ta nan plas mwen pou w pa gen yon jan de bagay konsa pou yon moun rele w, yon moun ou jis mande pou mwen, epi pou l di w ke yon jan de bagay konsa, kijan w t ap santi w? Hein? Kòman, bon m pa konnen m genyen l t ap byen vag, m pa konnen m genyen l t ap byen vag, men jan w ap kraze kò w la ou montre m ke w genyen l vre. Oh! Sa vle di ou kwè ke m genyen l? Men jan w ap kraze kò w la. Si se yon manti w bay sou tèt la, m di w men kisa, jan w ap kraze kò w la, ou montre m ke w malad vre. Dakò. Ou montre m ke w malad. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Kòm m kwè nan sa moun nan di la. Mwen m pa fè ayisyen konfyans. Gen anpil ayisyen, majorite ayisyen m pa fè lajan sa konfyans. Paske pou sa moun nan konnen e pou li plede. Pou sa moun nan konnen e pou li plede, ya. M konn sa. Moun nan ka malad ansanm avèk ou la. M pa te, e pa anyen m ka fè pou ou. Men sèl bagay m konnen, si ou se yon jèn, m konn bagay m aprann, ou ka pa sere, paske maladi pa sere. Imedyatman ou gen maladi an ou sere li, yon moun te ka ba w yon remèd ki ka ede w, si moun nan pa konn ki maladi ou gen, èske li ka ba w remèd? Oh sister banm Maladi sere pa gen remèd. Tèt mwen kòmanse fèm mal. Ah jan de bagay sa tèt mwen fèm mal. Si wap kraze kò konsa ou gen vre. Si wap kraze kò konsa ou gen vre M prale, m prale. Lè fini tou, fò ta m pa konnen kòman w te rann mwen sèvis. ou ale bò lakay mwen pou konnen enfòmasyon de mwen menm. M panse ou te kapab retounen fè l ankò pou m jwenn ak moun ki di w jan de bagay konsa. M panse, m pa panse ke sa w t ap di m non. M panse repons m t ap jwenn ou t ap di m konsa, enben oke, kòm moun nan, kòm yo di w konsa ke mwen gen sida, m pa gen pwoblèm m pral fè tès. Ou pa menm reponn ankò w kraze, sa pwouve m ke w malad vre ma chérie. Ou vle ke m fè yon tès? A ma chérie ou malad vre, m pa menm bezwen pale avè w ankò. Men e pa sa w di m nan, e sa m panse ke ou t ap vin sou mwen a sijè sa. Kòm yo di w konsa ke m malad, m pral, m ap vin avèk prèv. Oh my God! Pa di m sa! Ah ma chérie. Pa di m sa sista, li pa fè m byen. Ou vle ke m fè yon tès? M pa bezwen l ankò paske m gentan konnen, m gentan wè w malad. Ah, pa fè sa non pli. Ou pral rantre, ou pral rete kote w miss la, ou pral peye miss lan, ou konprann? Ou pral peye fon papye pou pote vin. M pa renmen l. On moun gon bagay pa sere maladi an, pa sere maladi sere pa gen remèd. Wow. M tounen sa son wonte. Ebyen avanse la non. Avanse la paske bagay sa pa bon. Avanse. Avanse. Non chérie, bon m di w non. Avanse la konsa, avanse. Non, non, m prale, m prale, m pa ret, m pap rete ankò. Sa w gen la? Oh oh. M pap rete ankò. M prale, m pa santi m alèz, tèt mwen fè m mal. Oh oh. M pa santi m alèz. Ah chè. Mwen menm m pa rete non sista. Bon sa w gen la ou gentan kouri ale konsa. Chita m di w yon bagay, ok. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon ti bagay. Èske sa m di an fè w mal, li frase w? Anpil, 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 anpil. E ou pap janm santi sa k nan kè m nan tou, pou ta wè kijan pou m, kijan m santi m. Ou pap janm wè kijan m santi m tou. On jan de bagay konsa pou m pa gen, si m te genyen l li pa t ap ban m pwoblèm, men ke m pa genyen l pou on moun ap di ke m gen on jan de maladi konsa. Ma chère, m pap ba w manti. Epi ou kwè ankò de sa moun nan di an. Moun ki pa konnen li gen maladi an, li pa pwostre jan w pwostre a san ke w pa konnen w genyen l. Sensèman, M pa di m kwè moun nan a 100 pousan men a 85 pousan m kwè moun nan. Anben ok. Rete kwè moun nan. M ale. I'm sorry. M ale. Na wè. Vin pale w. Vin pale w. Waw. Vin pale w. M ap vin bò w. Sa m di w bagay. Ou rele m pou di m menm bagay la. Tande. On konsèy m ap ba w. Ou di m konsa ke ou pa malad, pa vre? Ebyen, bueno, tèt mwen fè m mal, kè m fè m mal, paske jan m wè w ap bay tèt ou pwoblèm nan. Bon, ou konn al kay doktè? Wi. Ou vle ke m fè tès? M ap fè tès lan. Non, men fò m ta la lè w ap fè tès la. M ka mennen w tou. Li pa gon pwoblèm. Ou pa gen moun ou renmen ansanm avèk ou Makelia? Ebyen, si w pa malad, se yon moun ki di sa. Waw. Sista ou vekse m anpil. Men m pa vekse w, bon okontrè m ba w verite, sa k vin nan zòrèy mwen m lage l nan ou cheri. Pa di sa ma chérie. Maladi sere pa gen remèd bby. Ou pou sa w kouri ale nan nou nan kòt avè m, montre ke w nan pwoblèm ansanm avèk mwen, sa ke m pa gen avè w pa fè sa. Bon okontrè, renmen m renmen w si m pa t renmen w m pa t ap konnen yon bagay m ta rele w mande w, ou konprann. Dayè m granmoun m pa ka ap fè manti sou w, m pa yon timoun piti. Dayè timoun 2000, timoun 2000 yo tèlman bat kò yo, ou konprann sa m di w byen. Kisa k pou di m sa yo di m se vre si se manti. Bon sa w gen la? Bèl ti pitit antouka ma chérie. Hey! Banm di w, sa vle di se ri w ap ri m, e ri w ap, e dan w ap griyen pou yon jan de bagay konsa sista. Waw franchman m ale, m pa t panse te gen. Men kamera a, men kamera a, men kamera a. Oh my God! Oh, ou te ka touye m. Oh shit! Mezanmi timoun! Oh my God! Bon, ou wè kote kamera ye a timoun? Tande, li tou prè kanapè a. Men ke pa dèyè yon gwo flè. E mwen tèlman egare, li pa menm mande m pou telefòn mwen menm. Li pa t atann a sa. Sista, di m eskize dèyè m ye. Ou pa wè, ou pa wè se yon prank? Ou wè? pa pran kanmenm lavàn ak te rale kouto sou mwen an non. Antouka, e tèt li k ap bay pwoblèm. Antouka ma chérie, rete avèk sajès ou jan w ye a, paske se sister sa ban pwoblèm, sa ban pwoblèm. Antouka mi amor, se enjoy nou avèk ti prank sa. Vin salye moun yo Lovely. Mwen pral lage jan li a chérie. Salye moun yo. Bonswa, bonswa fanatik yo. Menm si nou potko rekonèt mwen, non pa m se Lovely. Non pa m se Lovely Nicolas. Non pa m se Lovely Sidais. M pran! Oh my God! Dlo sot nan je m! Vada m pran! M pran! M pran! Sidais. M ap pran w tou. M ap pran w. M ap pran w. M ap pran w. Ok mes amours, pa gen pwoblèm. Enjoy nou a ti prank sa. M panse ke nan kòmantè nou pral di, depi sa ap rèd la, oh m sanble moun ki gen sida. Ale konn tankou sida make nan figi moun timoun. Sida make nan figi moun. Lè w gen dyare lakay ou, m ap konnen w gen dyare. M ap konnen w gen dyare lakay ou. Ou ka pa gen bouton bagay sou kò w. Oh sou Kristina konnen w gen sida. Epi tou sida pa tiye moun kounya, gen remèd, sida pa tiye moun. Ebyen ok mes amours se konsa sa te pase, enjoy nou ansanm avèk mwen. Oh! 21 minit. 21 minit. Pa di m fè tout minit sa. Ebyen ok, men sida is tande, lovely sida is. Bye bye, enjoy mes amours, à la prochaine. Lovely m rele, m pa rele sida is. À la prochaine mes amours.